Mesye dam, salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Non pa m se Sondy Pierre, m kontan pou m kapab antre lakay ou, se toujou yon plezi. Byenvini nan yon nouvo videyo ke nou genyen pou jodi an. E nou pral pale w sur ijyèn kòporèl oubyen ijyèn pèsonèl lakay ou. Byenvini nan ribrik sa. E mwen pap sispann remèsye ou menm ki deja abone ansanm avèk mwen, e ou menm kap ankouraje m, m kontan pou sa. Ou ankouraje m, ou toujou kite yon kòmantè, mwen remèsye w pou sa. E m di w mèsi ou menm tou kap pataje videyo sa, swa sou kontak WhatsApp ou, swa sou gwoup WhatsApp ou, oubyen nan rezo sosyo yo, tankou Facebook, Instagram, e oubyen ou kapab pataje l avèk lòt zanmi w, e depan de manyè e ke li menm ou kapab difize l. Nou remèsye w pou sa. E ou menm ki ta vle abone avèk nou tou, e si sa fè w plezi, n ap di w, si w pa konn kòman pou w fè, men kòman w ap fè. Si toutfwa telefòn ou an ta va sou lang anglè, lè w rantre sou YouTube, e osito ke w ap gade videyo sa a, si l sou lang anglè, w ap wè l make subscribe, epi w ap klike sou li, epi lè w klike sou li, w ap jwenn, si toutfwa li an espanyòl tou, w ap wè l make suscribirse, e si se an fransè, l ap make abonner. Epi w ap klike sou li, w ap jis wè yon klòch, epi klòch la li menm, w ap tcheke tout, si se an fransè, si se an espanyòl, w ap wè l make todos, e si se an anglè, w ap wè l make all, e w ap jis tcheke premye opsyon an nan klòch la. Kisa ijyèn nan ye? Ijyèn nan, se yon ansanm de mezi ke ou kapab pran pou prezève sa nou rele la pwòpte lakay yon moun. E pwòpte sa a, li gen pou wè avèk netwayaj, li gen pou wè avèk pwòpte nan kò moun nan, nan antouraj moun nan, nan swa nan kay oubyen nan lakou kote l ap viv, oubyen nan anviwònman e kote li ap fonksyone, oubyen tou nan vil la kote l ap viv. Ki wòl ijyèn nan nan vi nou? Wòl ijyèn nan, li jwe yon premye wòl ki se pwòpte. Li la pou l kapab mannteni sa nou rele pwòpte lakay yon moun. Pwòpte nan kò moun nan, pwòpte nan kwizin kote moun nan ap fonksyone, pwòpte anndan chanm kote moun sa ap dòmi, pwòpte nan rad l ap mete, pwòpte nan anviwònman, nan lakou kay la, e pwòpte tou kote l ap travay la. E san nou pa bliye pwòpte nan zafè manje osi. Sa trè enpòtan. E dezyèm gran wòl ke ijyèn nan jwe, se li prevni maladi, li anpeche maladi antre lakay nou, tankou grip, maladi atrapan, e menm viris. Mezi nou dwe pran nan ijyèn se manje yon bon manje ki byen balanse, manje ki kapab ban nou de bon enèji, aplike sa nou rele spò, spò depan de sa ou vle fè a, ou konprann? Fè ti kouri, fè spò tankou foutbòl, eksetera. E fè mouvman lakay ou oubyen ale nan jimnaz, pa fimen, sa kapab ban nou pwoblèm. Epi tou, diminye alkòl. Fimen avèk bwè, yo genyen de konsekans segondè sou òganis lan, e pli presizeman nan poumon nou. Sa kapab koz timè e tan dòt maladi ki trè. Poukisa nou dwe fè pwòpte? Nimewo 1, se pou lasante nou, pou n ka gen yon bòn sante ki wopis. Paske majorite maladi ke nou atrape, se plis nan yon bagay ki rele mank dijyèn. Oke, se nan mank dijyèn nou fè sa k rele anpil maladi. Yon movèz kalite lè ou respire, sa kapab ba w yon pwoblèm nan vwa respiratwa la. Yon move kalite dlo ou bwè oubyen yon manje ou manje ou pa t dwe manje, li kapab pwovoke pwoblèm de dijestyon e li kapab menm ba w pwoblèm ke nou rele entoksikasyon tou. Yon po, lè po kò w li sal, li pa pwòp, li mal pran swen, sa kapab afekte po, tout po kò a nèt, e li kapab menm ba w yon maladi ki rele akne oubyen enfeksyon nan po. E yon lè men an pa janm lave, men an pa vle lave, ou pa lave men an epi w al manje avè l konsa, sa kapab pote de viris, e ou ka menm gen grip, e ou kapab menm anpwazone manje yo avèk de bakteri. Men kèk konsèy n ap ba w nan ijyèn nan an jeneral. Lè w ap touse, toujou mete, bat pou ta kapab gen yon sèvyèt, yon mouchwa oubyen yon twal ki pwòp. Evite touse nan men nou, paske pafwa men nou konn gen bakteri ladan l, ni lè n ap estène. Nou konseye w avèk letan, si w ap estène, prefere ke ou mete men w nan koud bra w pito, olye ke w mete pla men w. Konsèy nimewo 2, toujou koupe zong pye nou avèk zong men nou nan tan li ki nesesè. Depi nou wè yo kòmanse ap grandi, toujou koupe yo. E frekamman, toujou fè sa pou nou, ok. Gen yon pwovèb granmoun ki di, anba zong pote pase makoti. Donk, zong yo toujou gen anpil, anpil, anpil mikwòb anba yo. Se sa fè, men nou dwe toujou ap lave de tanzantan. Epi nou dwe toujou koupe zong yo tou. Konsèy nimewo 3, pa netwaye twou nen nou avèk men nou. Men plito, itilize yon twal ki pwòp. Antre dwèt nou anndan twal la epi netwaye men dwèt anndan nen nou avèk dwèt nou avèk yon twal. Konsèy nimewo 4, toujou bat o maksimòm nan jounen an, nou benyen 3 fwa nan jounen an. Pou moun k ap travay yo, m konnen l pa osi fasil, men toujou bat pou kò a toujou pwòp. Medam yo, lè n ap benyen, eseye evite pou savon, pou kim savon pa antre a lenteryè de pati entim nou. Nou konprann sa m di an? Oubyen anndan vajen nou. Pa kite savon antre anndan vajen nou. Nou ka itilize savon an pou n lave pral nou, men non anndan enteryè vajen an. Sinon, l ap bay nou enfeksyon paske gen yon pwodui chimik nan savonèt la ki kapab ba w enfeksyon. Konsèy nimewo 5, mwen konseye w bwose lè w leve le maten e bwose a chak fwa ke w fin manje yon manje, espesyalman manje yo ki gen dè zodè ki trè dezagreyab yo. E pafwa lè w fin manje vyann, li enpòtan pou ta va bwose. Ou menm ki nan travay, achte yon dlo Kòlgat pou kapab souke nan bouch ou, pou evite e pou w pa wont lè pou pale nan sosyete, paske gon manje ou konn fin manje, ou konn pa ka pale avèk moun nan sosyete a. Lè w bwose regilyèman, sa ede w. Non sèlman li kenbe dan yo an sante, li kenbe bouch la osi an sante. E li anpeche dan yo karye. Epi li tou, li ede dan yo vin blanchi plis toujou. Konsèy nimewo 6, lave figi nou regilyèman. Fòk figi nou toujou pwòp. E ou pral wè ansanm avèk mwen 7 erè ou pa dwe fè lè w ap lave figi w. Ann wè avè m rapidman 7 erè ou pa dwe fè lè w ap lave figi w. Premye erè a se lè w pa lave men w. Avan w lave figi w, fòk ou lave men w avan. Paske men yo toujou sal, men an toujou gen bakteri. Lè pandan w ap lave figi w lan, se pa sa ki vle di men w pwòp. Ou dwe lave men w dabò, epi aprè sa ou pase men w nan figi w, ou savonnen figi w. Dezyèm nan se dlo an twò cho oubyen twò frèt. Tanperati kò nou, sonje kò a nou gen epidèm nan ki vrèman sansib. Donk gen tanperati pou dlo a pa ye, paske si l ta va depase nan nivo kò a, l ap fè domaj avèk po kò a. Twazyèm nan se rense. Wi ou ka rense, men pa twò vit. Lè ou fin pase savon nan kò a, ou pa kouri rense kò a vit. E ou pa kouri rense vizaj lan vit. E katriyèm nan se twò rapid. Ale dousman, ou ale twò rapid. Pa fwote tankou moun fou, pa fwote, se senkyèm nan, pa fwote tankou moun fou. Sizyèm nan se lè ou mal rense figi w. Se pou byen rense l paske sonje savon an gen de pwodui chimi ladan l ki kapab ap si ke w kite l sèch nan kò a ki ka pwovoke pwoblèm nan po a, menm pwoblèm akne eksetera. Epi setyèm erè lan, se lè nou mal seche vizaj nou. Fòk vizaj lan toujou seche byen. E dezyèm wòl ijyèn nan jwe nan lavi nou, li jwe yon wòl de respè. Sa bèl anpil wi, lè w lakay ou, kay ou pwòp, lè moun vin lakay ou, ou pa santi w gen sipriz, ou pa santi w kè kase. Lè tout veso w pwòp, tenbal ou pwòp, tout zafè w pwòp, ou sot benyen, ou gen yon bon deyodoran anba bra w, moun pa leve kouri pou ou, se yon bèl bagay wi. Lè w fin benyen, ou fin bwose, ou pwòp. E twazyèm e dènye wòl li jwe, c'est le plaisir. Ou santi w se yon plezi pou ou, paske w sot benyen, ou gen yon rad ki pwòp sou ou. Ou santi se yon plezi li ye pou ou, pandan ke ou gen yon sante ki robis. Ou santi ke w ap jwi yon lavi ki long, ou santi w byen, ou santi w alèz. Alò, se te 3 wòl sa yo nou te gen. Ebyen zanmi m yo, mwen remèsye nou poutèt nou te prete m atansyon pou nou te kapab tande ansanm. E jodi an nan ribrik ki te gen pou wè avèk ijyèn pou kò nou. Mèsi a ou menm ki t ap tande mwen avèk anpil atansyon. Se t on plezi pou mwen, non pa m se te Sondy Pierre. Nou kase randevou pou yon lòt ribrik nan menm chanèl la. Pa bliye abòne avèk nou epi pa bliye pou ou kapab pataje l avè lòt zanmi w e pa ezite kite yon kòmantè oubyen bay nou yon like osi si sa li enpòtan pou ou. Alò mwen kontan pou m te avè w. M swete w rete avèk anpil prekosyon. Pa bliye lave men nou, pa bliye sonje règ prensip ijyèn yo. Epi rete lakay nou nan moman konfinman sa oubyen kouvrefe sa.